Kesyon nou vle, kesyon nou oze pou poze. E pou kòmanse, n ap fè plas a jennonm nan pou l prezante nou, pou l salye piblik la. Ok. Bon, nou bonswa tout fanatik Karang, Karang tout chen yo, nou deja konnen l deja, ke pandan kèlke tan Karang kite Ayiti, ke li fè yon antre nan Repiblik Dominikèn nan vin travay avèk mouvman atistik lan. E anvan ke mwen kòmanse nan reponn keksyon yo, mwen vle salye gran bout tonton aktè, sa ki te ouvè sinema e mouvman teyat lan pou nou an, ki se Pè Toma, e k ap travay nan TNH, ke m voye yon gwo kout chapo pou misye, se gras a li menm ki fè m kapab, e non m kapab site, e m kapab tonbe m nan Repiblik Dominikèn nan tou, jodi an ki demwazèl sa ki se, kòman ankò? Dada ki envite m nan Keksyon Oze. Se te yon plezi pou m te avèk nou, se te Karang tout chen, nou deja konnen deja, bon. M la, m ap swiv, m ap tande keksyon yo pou m kapab reponn. Ok, jan nou tande jennonm nan sot pale a, se konsa, mwen menm mwen di l jennonm. Li sot di m li atis, jiskaprezan mwen poko konnen. Se apati de kesyon m pral poze l yo, epi jan l pral reponn mwen, mwen pral konnen si l se yon gwo atis, osinon si l se yon ti atis, osinon si l se yon mwayèn atis, jan nou tande l la. Ok, pou nou kòmanse, premye kesyon nou an, ki se, kiyès ou ye e kisa ou fè? Bon, mwen se yon atis e an menm tan tou mwen se yon aktè. E sa fè mwen di mwen se yon atis epi m devni yon aktè, paske m se yon moun ki renmen mouvman teyat la anpil. E sa fè ke mwen te vini avèk yon non ki rele Karang Tout Chen, men gen anpil moun ki te vrèman doute de non an, yo pa t konn kisa non an vle di. Bon, mwen vle di w mwen se yon aktè. Ok. Mwen kontan repons lan. E dezyèm kesyon nou gen pou ou, ki eksperyans ou fè nan pati sinema ke ou patisipe deja? Bon, pi gwo esperyans mwen nan mouvman, se pati kote m te jwe yon wòl, kòm ou kwè fanm sa te bay 2 nèg chalè. Se premye esperyans mwen, m te jwe nan komedyen, m te abiye an komedyen. Ya, m te jwenn anpil moun ki te vle apiye m. Ok, pandansetan moun yo te vle apiye m, e tout moun te ankouraje m pou m te rete nan menm rit sa a mwen te ladan l lan. Ok, mwen te chache yon gwoup ki rele JPS Production. Pandansetan m te kite Ayiti, mwen vin isi, mwen di w sa, mwen te vin nan JPS Production, mwen t ap travay, mwen te fin soti e fanm sa ba 2 nèg chalè, apre m te lage dezyèm pati epizòd mwen ki te fanm sa, fanm sa, m te mande l pou l te fè m fè yon ti pipi, sa rele fanm sa te leve chalè m pou m te anvi fè yon ti pipi men m pa ka lage l konsa devan piblik la, yo deja konn bagay yo kijan yo ye deja. Esperyans lan, se teyat lan ki esperyans mwen, aprè m pa gen okenn lòt esperyans ankò. Ok, nou tande tout repons ou ban nou. Ok. Èske pandansetan ou te di fanm sa leve chalè w osinon fanm sa, fanm sa. Ou fè m fè yon ti pipi. Ok, se nan yon show nou ye, fò nou ri, fò nou met chalè, ok. Èske sa poko rive w nan gwoup ou jwe deja, ou jwenn yon fi ke w renmen osinon plizyè fi ke w renmen? Bon, se yon bèl keksyon ou poze m la, bon, m ta renmen reponn li. Èske m mèt reponn li? Wi, ou dwe reponn li. Depi m poze w kesyon, se pou w reponn. Bon. Ok. Yo toujou di w lè w nan keksyon oze, tout sa yo poze w, fòk ou kapab reponn li depi w kapab. M pa konnen si se awoze ou bezwen awoze m jodi an. Bon, m ta tou, anvan m reponn keksyon an, èske se ou menm ou ta renmen sable m anvan? Non, se pa paske m ta renmen sable w, m jis bezwen konnen si w pa yon krazèd gwoup tou sa. Bon, mwen pa yon krazèd gwoup, men m se yon krazèd, m deja konnen l deja, yon krazèd fanm. Yeah. Sa oze. Sa vrèman oze. E ou pa reponn mwen kesyon an non? Wi, non. Ok, bon. Ok, m pran desizyon m la. Kounye a m pral reponn kesyon an. Ah, fò m ranje cheve a byen, kounye a se yon dread ki la. Bon. Wi, m jwenn plizyè fi kanmenm deja nan GPS e nan yon lòt gwoup mwen te ladan l ki te rele m kwè 2 wa 6 16, yon lòt gwoup mwen te ladan l, m jwenn plizyè fi ki te renmen m e mwen menm tou m te renmen ladan yo. Bon, sa te rive anpil ti dezòd te fèt, konn anpil ti dezòd te fèt men sa pa rele krazèd gwoup, sa rele krazèd yon lòt bagay. Oh! Sa menm, sa rele krazèd gwoup. E. N ap kontinye, twazyèm kesyon an, sa fanatik yo nou tande wi, misye se yon krazèd gwoup paske l ap kraze fanm nan gwoup lan. E twazyèm kesyon nou ki se, ki move esperyans ou fè nan pati sinema? Lè m pale w de move esperyans, sa vle di ki obstak, ki moman difisil ke w andire nan sinema? Bon, mwen tire anpil, pou m ta pran esplike bagay sa, se yon bagay ki vrèman estrik, tankou jan ou di w lan. Se yon bagay se m ta di, fò si m ta di w, e lè yo di w ke lè yon moun, lè yon timoun wè yon mango nan yon pye, lè mango pral fini, rete yon dènye grenn nan pye an, Konprann, tout moun ap tire wòl dèyè l, konprann, twòp twòp youn vin resi keyi l, men l pa rive manje l. Enben, m pran anpil obstak nan mouvman sinematoloji, ke m ap travay depi an 2013 nan mouvman sinema. M pran anpil echèk, m pran echèk depi Ayiti, nan premye gwoup mwen t ap travay. Epi travay, yo touche. Yo pa t peye m epòk sa tou, pa t ko gen afè, yo pa t ko, YouTube pa t ko popilè konsa. Li te afè CD. E lè CD yo te fèt, nèg yo te arive vann yo, te fè sinema yo dèyè do m pa t konnen. Konprann? Men m te di m p ap dekouraje, m ap toujou ret travay nan mouvman. Men pandan m vin isi, pandan m ap jwe nan GPS, bon, se pa vini, yo te rele m nan GPS. Konprann? Yo te rele m nan GPS. Ke mwen menm mwen pran peye machin, m ale, m al nan reyinyon avèk gwoup GPS. M fè, m kwè m fè sizan ap travay avèk GPS. Apre sizan, e m prèske di w tout nèg yo, yo kite peyi an, y al Brezil. Men grenn ki te rete an te vle pou m te toujou travay ansanm avèk yo. Men m te wè se yon echèk li te ye pou mwen, m di m pran yon premye echèk deja, m pa ta dwe pran yon dezyèm. M kontinye travay avèk yon lòt aktè. Ki rele Fòk Top, jiska prezan nou toujou ansanm, konprann, men sa fè ke mwen kounya mwen vle fè bak, paske mwen pran yon lòt echèk ankò nan men misye, paske travay yo fèt, yo vin pa tèlman twò mye pou mwen, paske nan lè ke mwen bezwen yon tenis, mwen bezwen yon bagay, dèfwa se manadjè m, mwen oblije rele m di w konnen men jodi a m pral jwe nan tèl gwoup, m pa ka achte yon nouvo tenis non, m pa ka achte yon nouvo mayo, konprann, sa m santi m nwizib. Dèfwa manadjè m konn di m pou dat w ap travay avèk yon gwoup, pou gwoup la pa janm reponn ou, e mwen menm mwen asepte manadjè w, mwen chache pou ou, konprann, e nan tout sa m chache pou yo, yo pa janm itil ou anyen, konprann, e lòt moun y ap moute, ou menm ou toujou ret atè, bon. Mwen, m te poze manadjè m yon kesyon tou, mwen di, Se ou ki manadjè m, si w chache pou mwen. E sou zòd ou m mache, e se ou ki chache pou mwen. E m panse sa w ban mwen fòk li te ka bon. Ou konprann? Misye di m bon, se pa fòt li. Lè l fè demach yo pou mwen, m pa konn kijan sa vin devni dèyè, ki kesyon, kisa moun yo te di m, ki kesyon m te reponn yo ki mal tou osinon ki byen. Ou konprann? Sa vin rann mwen, mwen soufri anpil nan mouvman teyat lan, e m pran anpil sibi, e m p ap dekouraje, paske se pasyon m, se don m. Depi piti m leve ak don an, e papa m te pouse m yon dènye grenn kalòt, m kwè nan bò figi dwat la, m kwè. Men genlè nan goch la l te ban mwen. E a nan goch la, misye te ban m yon dènye grenn kalòt pandan m te al nan, kòman w di bagay sa ankò, nan, non, e pa t nan tounaj, nan yon bagay, yo t ape, lè ke yo fin fè yon lokal, Ou vle fè moun yo konn sa. Bon, kòman jan ou di bagay sa an ayisyen, bon m pa fin non mezanmi, se pa stil m ap fè, men gen kèk ti mo ke men pe bliye. Ok? Men pe bliye l, bon m panse gen moun k ap konprann li tou, lè yo fin fè yon lokal, yo fè yon ti pwogram ladan l, yon ti fèt, fè tout moun konnen, yo ouvri, bagay la ouvri, kounye a tout moun ka vin enjoy yo bagay. Ok? La a m te abiye m an komedyen. M t ap danse, m t ap brase senti m, ou konnen menm senti m bay anpil, senti m ti jan antre koulè, fò m brase senti m, ou konprann. Misye te vin wè sa se linèt m ap fè nan figi m, li pouse m yon kalòt. Li pa byen pou mwen. M konprann ou, sa vle di chemen an pa fasil. E sou jan w sot pale avè nou la, jan w sot esplike nou la, sa vle di ke ou soufri anpil e ou pa janm fè bak, sa pwouve nou ke ou renmen mouvman. E èske ou ka di nou poukisa ou renmen mouvman an tou? Bon, sa k fè m renmen mouvman an, bon, se pa mwen k renmen mouvman. Fò m ta di w, genlè se Bondye k renmen mouvman pou mwen. Paske, pou m byen di w, m pa t jwenn manman m, papa m te nan teyat, ke depi lè m fèt tou piti, li lanse m, m atache avè l, paske se sèl pi gwo djòb mwen wè m te ka fè. Paske pa gen lòt ankò, paske Bondye pa ban m lòt, li pa t chwazi mekanik pou mwen, li pa t chwazi pou m te yon enjenyè, pou m te yon agwonòm, men li te chwazi pou m te yon komedyen. E se avè l tou, e non m site anpil kote. Bon, m pa ka di w poukisa m renmen l, men se Bondye ki pral konnen. Sa se kè m avèk Bondye ki pral konnen. Paske mwen vrèman strik lan li menm, mwen vrèman feel li. E tankou wè jan m di w lan la, ou wè sa lan pye m nan la, m pa pè pou m pran m tire l jete pou teyat. Ou konprann? Sa se yon moun Ayiti. Yo ka, ou konnen jodi a la m ta renmen ou fè yon tounaj avè m. Ou konprann? M pap pè la radòt la. Kounye a la m toujou chache bagay ban mwen met sou mwen la epi m ba w bagay. Ou konprann? Lè yon moun renmen yon bagay se pa pou blag ou renmen l. Paske yon moun ki enjenyè, li pran enjenyè a pou, ou konprann, pou manman l a papa l. Se konsa tou m pran teyat la tou pou manman a papa m. Ou konprann? Se pi gwo fanm mwen te ka renmen e teyat li ye. Ok, kòm nou te konn tit la deja, se kesyon osé. N ap pran yon poz avan nou rive sou kesyon nou pral oze poze yo, kesyon vi prive yo. Depi m di sa, nou gentan konnen se kesyon malè, pwoblèm yo. Ok, aprè poz la. Ok, nou tounen tousuit aprè poz la. Nou pral kòmanse nan manman penmba kesyon. Ok, lòt kesyon nou gen pou ou ki se sizyèm kesyon nou. Konbyen fra ou. M pa vle pale twò gwo kreyòl men m oblije paske kesyon se kesyon oze li ye. Èske sa poko rive w bat laponyèt? Konbyen fra ou fè deja? Waw, gade yon kesyon monchè. Monchè gen lè w te prepare sa pou mwen wi. Ah wi. Monchè, jan w poze m kesyon sa genlè gon moun ki te ka di w kon m konn fè sa. Kiyès moun ki di w sa? Oh, sa vle di w konn fè sa? Non, pèsòn. Bon, ok. Bon, se te domèn mwen. Ok, depi a 11 an, lè sa m pa t ko gen konesans lan fi. Monchè, m p ap ba w manti, m kwè demwazèl sa a, yo rele manzè Dwatlin, sa e Gochlin. Ou konprann, gen de fwa, m konn reziyen m, m ba manzè yon ti poz. Ou konprann, manzè konn defwa manzè pi sikre, manzè pi sikre, se yon bagay m fè anpil. Sa vle di, jan atis la di l la, e m pa bezwen site non l, ou fè l a de men. Ya, m fè l a de men, ya. Ok. Nou tande fanatik yo, sa vle di li trè strik nan sa l ap di an. Dezyèm kesyon, e poukisa ou bat la? Ou bat laponyèt? Ok. Non mò, ou pa bezwen ralanti sou li, ou mèt rive sou mwen jan w ap rive a, ou konprann? Ou mèt rive sou mwen, bon. Non, paske fanatik yo konnen m se timoun saj, gen de kesyon m pa ka poze yo. Ah ok, ok, ya, ou pa pi prè, men ou sanble yon bon ti mè wi. Bon, poukisa m bat laponyèt lan, defwa m konn gen pàn fi, men lè m konn lakay mwen, soti lè vwazin nan, defwa ou konnen m rete kay mwen kole avèk kay yon vwazin, defwa m konn tande yon seri de ti bagay k ap fè an! An! Ou konprann, ti bagay sa yo defwa, ou konprann, yo vin leve yon chalè sou mwen, ou konprann, ti mòdèfòkè a li menm li rete tèt li konsa l ap, ou konprann, l ap anmède kò l. M oblije menn. Mwen ale di medam sa yo, kòm yo pa nan jalouzi, yo pa nan bagay, ou konprann? Sa vle di yo alèz. Ya, m bwose dyòl ti mòdèfòkè a, m fè jete ki m pat lan byen rapid. Ok. E twazyèm kesyon, èske ou gen madanm osinon mennaj? Bon, ou poze m yon seri de kesyon la k vrèman anmèdan pou mwen. Bon, e si fwa ke m ta vle di w mwen menm e ou menm ta gen yon madanm ou, kijan w t ap di m? M panse w te ka reponn mwen wi ou non. Brand, m pa t ap reponn ou wi, m pa ka di m t ap reponn ou non tou. Jis mwen poze w yon kesyon, ou reponn afè pa w. Ah bon, ok. Bon, mwen pako gen madanm, mwen gen mennaj. E mwen gen yon mennaj, bon, li prèske yon madanm paske li ban m yon pitit gason. Sa k pral ranplase m nan, nèg ki pral ranplase m nan, nèg ki pral chita nan plas mwen an. E li ban m yon bèl ti bout gason. Ok, mwen gen, ok ya, mwen gen madanm. Men li pa avè m isi a la, li Ayiti li menm. Ok. Rèd. Pou kontinye, èske sa poko rive madanm ou pa asèpte ou nan mouvman sa ou pran an? Èske li pa fè jalou pou sa? Oubyen èske pandan ou fè yo li pa konnen paske li pa bò kote w? Non. Li konnen, sa k fè ke li pa ka fè jalou poutèt sa, li te vin jwenn mwen ladan l. E non plis tou, mwen te di sa talè a, vrèman madanm mwen e mouvman fi m nan. Ok? Mwen te mete l alèz tou, li konn tout bagay. Menm si l ta jwenn m ap jwe avèk yon fi, li pa ka fè jalou pou sa. Paske konnen chak aktè gen yon wòl ou sipoze jwe pi byen, e gen yon wòl yo ba ou, fòk ou jwe wòl lan. Ok? E sa fè ke mwen pa pèmèt manzè pou l fè jalou pou mwen. Konprann? E mwen menm tou, mwen pa ta oze pou m fè jalou pou li tou. Konprann? Paske yon aktè, yo toujou di w yon nèg ki atis, dèfwa, li konn chofe. Paske lè l wè lòt moun, li ta renmen savonnen l 100 rese. Konprann? Bon, pou m byen di w, madanm mwen, li ka fè lòt ti jalou, lè ke m pa devan kamera avèk yon moun. Men lè w wè e devan kamera m ye avèk yon aktris, pa gen bagay sa menm. Ok, sa vle di madanm ou pa marye sa. Dènye kesyon nou pou nou fini a jennonm nan, pou nou fè plas a li menm pou l poze nou yon de ti kesyon si l posib. E gen yon bagay yo rele bagay yo fè manje avè, men medam yo, mesye dam yo pa konnen, yo gon jan yo di l, yo gon jan yo fè l tou. Èske sa poko rive w pou fè zonyon, ti zonyon, bagay sa yo pou madanm ou, osinon pou mennaj ou? Osinon pou youn nan fi ou renmen nan sinema yo, paske w di gen anpil ti bagay ki konn fèt. Yeah, bon, si se pou zonyon, mwen renmen rache zonyon anpil. Waw! Enhen, mwen renmen rache zonyon, men depi kouto a byen file. Se pa lè w ap fè sòs non. Ah, men e zonyon di m, se kesyon li ap fè sòs. Sa vle di si w konn fè lè zonyon deja. Lè zonyon? Ah, ok, m sonje lè m te nan kindegadenn. M sonje ta di m gon ti chante ki fè lè zonyon, lè zonyon ki bon mache, se lesi. Karan gate cho. Karan, w ap kraze cho a nan men m. Non, li pa kraze. Mwen di w se, èske w konn fè lè zonyon? Gon lòt jan m ka di l, si gon lòt jan m ka di l, di m. Bon, jiska. Sinon, n ap mande fanatik yo nan kòmantè pou yo di m kijan m ka di l, paske mwen se konsa m tande yo rele l, se lè zonyon. Mwen, m pa konn sa k rele lè zonyon an, mwen menm, m pa konn sa k rele lè zonyon an. M panse, gon bagay yo di yo konn fè pou fi, bagay sa rele ti bèf. Ah, se de wi. E de li ye. Ou fè bèf la, men ou poko fè zonyon an. Bon, m panse fanatik yo, nou deja konn kiyès ki Karan nan deja, anpil moun deja konn Karan se yon ti radòtè. Ou wè jan w wè ti dyòl sa long nan, konprann, e dyòl sa k renmen fè ti bèf la, konprann, se yon bagay m renmen anpil. Konprann, se de bagay m renmen anpil. Se bagay ki rele goch li nan dwat li nan, konprann, bagay sa rele Louis Suivant, pa li? E li menm avèk, m renmen souse anpil pou mennaj mwen, konprann, pou mennaj mwen, paske m se yon moun ki gen anpil lanmou pou mennaj mwen, konprann, m pa yon nèg ki vagabon nan lanmou, m ba madanm mwen tout tan m lè m la ansanm avè l. Ok, men ou pa janm di m si w fè zonyon an, ou di m ou fè ti bèf la men ou pa janm di m si w fè zonyon. Ou ka di m wi, m fè l deja, oubyen non, m poko fè l. Non, m pako fè l. M pako fè zonyon, men si se te pou sòs, m t ap di w wi, m bouke fè l. Ah bon. Ebyen ok, se jan nou tande la, n ap tann ou nan kòmantè. Kounye a ou gen posiblite pou w poze m kèk ti kesyon, m pa konn. Kòman yon senk kesyon? Se posib. Bon, Madam Dada, èske m ka poze w nenpòt keksyon ki fè m plezi? Kòm nou pa abitye deja, se pa yon moun ou deja ou konnen deja, se rele ou rele m nan yon kòmantè, nan kòman bagay la, nan entèvyou. Ou vin foure m nan yon entèvyou pou ou. E li pa pwoblèm, m ka poze w keksyon, men fòk ou prepare w tou pou reponn keksyon m yo jan ke m poze w yo, san manti. O wi, m ap reponn ou. Paske se kesyon oze. Depi w nan kesyon oze, ou ka oze ou poze m nenpòt kesyon. Enben, sou fwa ke m pral poze w keksyon oze, ou ka kòmanse dezabiye m pou m poze, hein, pou m poze w keksyon oze. Degaje w. Ok, enben, kounye a la, ou ka retire mayo m tou. M pa di sa non, se kesyon w ap poze. Non, men si se kesyon, men fò m dezabiye m pou m poze kesyon. Degaje w. Si w asepte a kesyon m nan kounye a la, kesyon tonbe. Enben oke. Ban m foure afè m nan pye m, si gon kouri, lakay mwen m ye, m pa lakay mwen. Si gon kouri, m foure afè m nan pye m, m p ap kite l atè. Si gon kouri, m ap foure afè m nan pye m. M pa ka kite l, gen vòlè. Ya, oke. Bon, oke, m pral lage nan kòlèt ou la, nou deja. Kijan w te di yo rele m ankò? Karang. Karang Ayiti, m pral kole nan pwèl ou la, pitit. Fanatik yo mande m padon wi. M pral kole nan pwèl sè Dada. Bon, sè Dada, si tout fwa ke mwen menm mwen ta di w mwen renmen w, kijan w t ap kanpe devan m? Ou t ap di m wi? E poukisa se wi ou chwazi? Ou gen dwa di w renmen m, m kanpe devan w mwen di w non. Nan keksyon pa m yo pa gen non ladan. Adje. Se yon obligasyon pou m di w wi? Bon, m pa fòse w pou w ta reponn mwen wi, men jiskaprezan, m ta renmen w. Ou renmen m? Wi. Men èske pandansetan ou renmen m nan, apre show a la, m ka al lakay ou m al savonnen w? Non. Sa k fè sa? Paske non. M ap mande fanatik yo yon pèmis, e jan w di la, yon eskiz. E si fwa ke moun lakay mwen ta wè m pa rantre aswè, yo mèt tou deja konnen m al dòmi kay madam Dada, m al savonnen. Adje. M ap tann repons ou wi. Non. Li pa osi fasil. Ok. Ok, bon. M te poze w youn deja, pa vre? De. M te ba w de. M ta ba w toujou wi. M anvi ba w toujou. Bon, demande m. Èske w gen mari? Brèf, m p ap di m gen mari, men m ka di m gen mennaj. Ok. Konbyen fwa l gwòs ou? Li poko gwòs mwen. Èske w dous? Oh, sa se kesyon pou poze mari m? Non, mari w pa la, e nou de la. Brèf, m pa konnen. M ap eseye mande l yon dezyèm fwa, m a di w. Men poukisa w pa chwazi mande? Poukisa w pa di m eseye goute w pou mwen anvan? Li pa fasil paske m pa rekonèt. Menm si w te di m ou dous, m p ap janm kwè w. Se mwen pou bay goute w pou m wè si w dous. Mwen di w sa deja. M ap mande mari m epi m ap fè w repons. M wè w gen chimèt, ou konnen m ta renmen. M mèt avanse pi pwòch? Ay! Non. Ok. M se yon moun la ki nan defant chimèt sa yo, m ta renmen pase lang mwen ladan yo, ou konprann. M ta awoze yo pou ou. Adje. Sa vle di ou vin pou bon. Nan kesyon w ap poze m yo, m kwè ou gentan poze m menm 5 kesyon la alafwa jis sa vle di w ap kraze show a nan men m. Bon, e pa kraze, mwen deja konnen, e konsa fòk show a gen yon ti chalè ladan. N ap met chalè, men avèk chalè a tou, kounye a ou menm ki pral rafredi m kounye a la, oswa n ap tou dòmi nan studio a la, aswè a la, m ap konnen. E manman m tou, osinon e papa m, m pa konn kijan l te ye a tou, youn p ap wè m aswè a tou, m ap dòmi nan studio a, m pral woze w. Apre keksyon woze, men m pral awoze w. Adje Luckson. Non. Non. Ake mari w la rele Luckson? An? Mari w la rele Luckson, ake w ap site non l ban mwen la? Ake l ka koupe tèt mwen? Eskize m Karang, eskize m, jis Non, sa w fè m la. Se jan w tande a, wi, mari m nan rele Luckson, li ka koupe tèt mwen, se sa m te vle di w. Tèt mwen osinon tèt ou? Li ka koupe tèt nou! Ay fout! Sa vle di l pa jwe. M pa t mache a mouchwa dyab la. M t ap neke souke sou li topop, topop, topop. Malerezman w pa t mache avè l, se la l di a. M t ap vide latè de pye ba ou. Bon, m te anvi ba w yon ti bagay toujou wi. E keksyon m pral poze w la, m pral poze w yon dènye, m p ap ka poze w anpil keksyon paske w konnen e lè ap mache la, li lè pou m gentan antre nan chanm nan ansanm avè w pou m al savonnen w. Se pa vre non fanatik yo. Fanatik yo pa okipe l. Ou wè m ap fè videyo a menm pou m voye ba nou, pou m lage. Se pa vre, okipe. E pou m al savonnen l la, w konprann, m ap byen savonnen l. Bon m mache ak tout sable m la pou m sableye l. Keksyon m pral poze la. Non, pa okipe l fanatik yo, moun fou l ye, tèt ki cho gèlè. Depi 40 yon bagay se ratifye. E ou konnen menm se moun Ayiti m ye, m pa moun Sendomeng. Ou konprann? Se voye yo voye chache m. Vin isi a la. M toujou renmen menm Naswa se Desalin te di ke depi w gen plim nan kò w, ou retire plim nan, se ke ou tounen yon kochon ke yo grate. Èske w gen anpil plim nan ti pati enferyè w? Jezi! Kesyon sa di, kesyon sa si oze. Si, si, si oze. Men, kòm mwen nan show Oze, se mwen ki te pwograme show a, m oblije reponn li. Wi, mwen gen anpil plim, mwen pa rache yo, mwen pa raje yo tou. E yo chè vre osnon yo tritri? Oups, Senyè. M pa konn jan yo ye. Men w ka ban m pèmisyon pandan w ba m la m ta wè ki avantaj m pral jwenn, èske m p ap ka blese ti pati, ti pati. Sa se pa? Non, ou pa nan avantaj. Ou pa nan avantaj anyen. Kòm m wè la w avèk tout sekirite w la, yo kanpe gwosè zam yo nan men yo, mwen menm ban m pèmisyon la m pran youn nan kòlèt non. Non, ou pa bezwen fè sa, nou kite sa. Ya. Enben, bon, ok. E, kòm li pa aksepte a youn nan sa m di l yo, m pa gen pwoblèm, aswè a m pral lakay mwen. M al oblije m al lakay mwen. Kòm gon bagay ki rele koke kokeda, e pa sa w di l? Toke de keda. Ah, ki, si m ta vle di l an ayisyen menm, Ah, m pa konn kòman. Lè a rending, a nan lè sa imigrasyon ka pran w osinon lapolis? Chèf. Chèf ka pran m pou fè m peye lajan. M pa sot nan peyi m pou bèl twal. M pa gen pantalon pou bèl twal. Chèf pa ka manyen plim sou do m. Bon, m pran yon ti poz la avèk kesyon m t ap poze w yo. Sa k fè m pran yon ti poz sou yo, paske ou pa tèmine osinon ou pran yon ti poz? Ou ta renmen poze w toujou? Non, si w fini, jis. Non, m pako fini, m ta renmen fè lanmou avè w anvan. M ta renmen souse bouch ou. N a fè l yon lòt fwa, jis, ok? Se te dènye kesyon w? Bon, n ap poze lòt kesyon lanmou an, n ap fè l yon lòt fwa, jis. E ki dènye mo ou gen pou fanatik yo oubyen pou lòt jèn atis k ap swiv nou yo, ki konsèy ou gen pou yo, epi pou nou mete yon fen nan show a? Bon, konsèy mwen gen pou jèn nan, mwen ta swete tout moun ki nan mouvman sa, kit ou nan mouvman mizik, ou nan mouvman atistik, jan ou di sinematoloji otografik, jan ou di l lan, m ta swete nou tou rete stab nan sa n ap fè an. E m ta swete tou pa dekouraje nan sa, menm te pran, menm si n te pran nenpòt 150 mil echèk, pa dekouraje, yon jou etwal pa nou an gen pou l briye. Gen menm jan ansanm avèk mwen menm, ki pran anpil echèk nan mouvman sinema, m pa esplike twòp bagay de mwen nan mouvman echèk m pran yo, men m pran anpil echèk, e men kounya ke Bondye di yon mo pou mwen, mwen gen yon bwòch frèch kounya ki pase ni ki pran m, k ap ban m tout sa ke m bezwen, k ap peye kay mwen pou mwen isi an la, k ap achte rad mwen pou mwen, chòk mwen fèt detanzantan. Wè sa la, se pou koreksyon Oze a la, chòk mwen ban m sa. Se pa bagay m te gen la deja. E pou keksyon Oze a ou ban m ti sa avèk tout vye ba sa. Sa vle di ke se pou keksyon Oze a. E m kwè manadjè m avèk tout bòs frèch te mennen m al pran sa. Jodi an la menm, pou keksyon Oze a ke sa m te genyen deja, yo pa vle m prezante ansanm avèk yo, paske kounye a m gen moun k ap voye je sou mwen, paske apre echèk mwen yo, ou konnen, men kounye a se flè m ap voye kounye a nan Repiblik Dominikèn nan. E chak jèn ki nan mouvman an, m ta swete nou kenbe la, atache avè l, pa dekouraje, yon jou kanmenm, e etwal pa nou ap briye, menm jan avèk Karan ki te sot anba anpil soufrans e ki soti nan yon fanmi pòv. E jodi an la, non l ap site nan Repiblik Dominikèn e Ayiti tou. Ok. M ta swete nou, nou tout nèt, ti komedyen, gwo komedyen, pa janm dekouraje e pa janm tou dekouraje gade epizòd e Karang yo, pa janm dekouraje gade epizòd Nixonia Zolimena, ke m rete kwè trè pwochènman, li gen pou l li gen pou l nan cho a, se t ap pale ansanm avèk mwen, yo te di m yo te rele l nan menm cho a tou, men yo te rele m anvan. Nixonia gen pou l la ansanm avèk nou nan cho a, mwen menm avèk Nixonia, nou jwe nan menm gwoup. Ok, nou se 2 aktè ki met tèt nou ansanm pou nou travay nan Repiblik Dominikèn nan. E m ta swete tout fan mwen yo e bay yo ankourajman nou jan wè nou kapab ba li. Sipòte m se nan yon kòmantè, se nan yon like, se nan yon abòne. nou kapab sipòte atis nou an, epi m ap toujou renmen nou, m ap pote bon pwodui pou nou. Se te Reyèl Plezi, one love, Karang tout chen, represent. Ok, se jan nou tande la, se jan nou ap swiv show a la, e pou show jodi a, nou tèmine e n ap retounen yon dezyèm fwa avèk yon lòt atis e yon lòt moun. E konsèy mwen te ka pote pou nou, si nou ta renmen wè tout epizòd Karang yo, n ap vizite l sou JPX Production epi n ap vizite l sou Solèy Pam, ki se de chanèl ke misye travay sou yo. N ap vizite l sou Solèy Pam e n ap vizite l sou JPS Production. E si nou ta renmen swiv La Onda tou nan ti bout videyo, epizòd ke l jwe yo tou, n ap vizite l sou Smart TV Production, n ap wè anpil lòt gwo atis, anpil lòt aktè, aktris ke nou ap gen pou nou resevwa pwochènman nan show a. N ap vizite yo sou Smart TV Production, se konsa. E m ap di nou pa bliye abòne a chanèl sa. Chanèl sa nou genyen la pou nou gade show, pou nou gade atis yo, kote n ap poze yo kesyon nou vle, kesyon nou oze poze yo. P ap tann nou, moun ki potko abòne a chanèl la, ke ou fè sa kounya. Moun ki pa pataje chanèl la tou avèk zanmi w, fanmi w, lòt moun, ke ou fè sa kounya, epi bay like, m ap tann nou. Bye, ciao!